Timoun, mwen pote yon ti videyo pou nou, kote ke lè w fin gade videyo sa w ap twouve yon bèl leson moral ladan. Kisa l ye? Se istwa yon manman ki genyen 6 pitit. Si nou kapab di konsa, yon manman kana ki gen 6 ti kana. E nou konnen kana se yon bèt ki renmen dlo. Vwala ke yo te nan dlo a, yo fin naje, fin benyen, byen benyen. Kounye a yo deside pou yo monte anlè. Men nan kote yo y ap monte a, se sou do yon kanal, kote ke dlo a tonbe. Nou konnen depi yon kote kenbe dlo, dlo pase ladan l souvan, li fè limon. Depi l fè limon, li glise. Vwala ke manman an fin monte. Epi 4 lòt pitit monte ansanm avèk li. Men 2 pi piti yo pa ka monte. Tout efò yo fè, yo pa ka monte. Men manman an gentan anlè avèk 4 lòt yo. Lè manman an gade l, gade l wè gen 2 lòt ki rete anba, yo pa monte. Li gade l, gade l, l ap swiv yo, l ap swiv yo, l ap swiv yo. Chak tantativ yo fè, yo pa rive monte. Antanke manman, li pa wè li menm ki pral pran 4 yo pou l vire pou l ale. Swiv byen pou n wè kisa l pral fè. Lè l voye je l, pran pasyans, pran pasyans, pran pasyans pou l wè èske lòt 2 pi piti yo ap monte. Li wè reyèlman yo pa ka monte, yo bay vag, enben kisa l fè? Li kase tèt li, l tounen. Gade pou nou wè. Li kase tèt li, l tounen, l al jwenn 2 sa k pi piti yo, ki pi lejè yo, k pa ka monte yo. Ebyen, kisa k pral pase? Lè 4 premye yo a, nou te kapab di 4 pi fò yo, ki te gentan monte yo wè sa, kisa yo fè yo menm tou? Finalman, y ap kase tèt yo tounen pou y al jwenn manman yo. Ebyen, kisa ki atire lespri w nan videyo sa a? Yon manman, se yon èt enkonparab. Manman, manman admèt pou l soufri avèk pitit li jiska lafen. Dabò, nou p ap konpare manman avèk Jezi Kris non, men apre Jezi Kris, se sèlman manman ki aksepte soufri, ki aksepte soufri jiska lafen avèk pitit li. Si menm moun, si menm pou l bay tèt li nan plas pou l sove pitit la, l ap fè l. Se sèlman manman ki fè sa. Èske nou wè? Li pa swiv majorite a k devan non, li te ka di bon, 4 lòt yo monte, an nou kite ti rès yo. Li pa fè sa. Li kase tèt li, l tounen pou l al jwenn ti sa k pi piti yo k pa ka monte yo. Ebyen, kisa l fè? N ap swiv pou n wè kounye a, l ap chache yon lòt wout, yon lòt pasaj, li pran ti piti yo dèyè li, l ap chache pasaj yon fason pou l al chache yon lòt kote pou yo fanmiy lan kapab reyini ansanm. Gade pou n wè, men 4 lòt yo. Lè yo gade yo pa wè manman yo avèk 2 lòt yo, si nou voye je nou, kisa k fèt? Pandan manman avèk 2 lòt ti piti yo, ebyen, gade.